Yon moun pa bezwen gen imèl ou non pou l gen aksè ansanm avèk chanèl ou. Pa egzanp, si w ap travay ansanm avèk yon moun sou yon chanèl, menm si nou pa viv menm kote, ou ka gen chanèl lan san ou pa gen imèl moun nan. Paske imèl rete pèsonèl. Menm si se nou 5 k ap travay sou chanèl lan, nou 5 nou yonn pa viv menm kote, nou toule 5 ka gen chanèl lan san ke nou pa gen imèl prensipal la. M pral montre nou. Jis avan menm m ban nou teknik lan, m ap fè nou konnen ke nan zafè monetizasyon, si w gen pwoblèm monetize chanèl ou, ou ka kontakte nou. Pa egzanp, YouTube ki mande fòk ou gen 1000 abòne, 4000 è de vizyonman, se yon bagay nou ka ba ou nan yon ti kras tan posib. Jis kontakte nou nan nimewo sa a oubyen klike la. Link lan osi nan deskripsyon an. Link WhatsApp nou, Instagram nou, ou ka kontakte nou. Si ou bezwen konn nan konbyen tan nou ka ba ou 4000 è de vizyonman an tou, ou mèt klike la. E link lan nan deskripsyon an tou. N ap tann ou si w bezwen monetize chanèl ou, jis kontakte nou. Ok, ann ale. La, m pral moute sou YouTube. M pral moutre nou, pa egzanp, chanèl sa a, m ap moute sou YouTube Studio. Si pa egzanp chanèl sa a, se chanèl Ti Pierre. Sa se chanèl Ti Pierre, si pa egzanp, epi l ap travay ansanm avèk yon moun ki rele Ti Jak, ki jis Etazini. Ti Pierre Ayiti, Ti Jak Etazini. M pral moute sou YouTube Ti Jak lan kounye a. Si pa egzanp, sa a se YouTube Ti Jak lan. M pral moute sou YouTube Ti Jak lan. Ok, sa a se YouTube Ti Jak lan. Epi sa a se YouTube Ti Pierre. Y ap travay ansanm men yo pa menm kote. Ti Pierre pral oblije bay Ti Jak aksè ansanm avèk YouTube li an. Paske Ti Pierre pa vle bay Ti Jak imèl li an, imèl rete pèsonèl. Ti Pierre pa vle pataje imèl lan ansanm avèk Ti Jak. Sa Ti Pierre ka fè? Ti Pierre ap jis ale nan setting oubyen paramèt. La, l ap prale nan paramèt. Lè l rive nan paramèt, l ap klike nan pèmisyon. Si pa wè pèmisyon, l ap wè otorizasyon. Lè l rive la, l ap jis klike nan envite. Nan envite la. La, nan imèl lan, l ap jis mete imèl Ti Jak la. L ale, Ti Jak ki di, Ti Jak voye imèl ou pou mwen. Kounye a, Ti Jak li menm, li pran imèl li, li voye l bay Ti Pyè. Pral moutre w. Li di, Ti Pyè, men imèl mwen pou w ka ban m aksè ansanm avèk chanèl lan. Ti Pyè ale la, l met imèl lan. Epi li chwazi ki aksè l ap bay ansanm avèk chanèl lan. Sa se tout aksè ki genyen yo. Ok, pou premye aksè a ki se manadjè oubyen administratè, aksè sa a, si w ba li l, l ap ka ajoute moun sou chanèl lan, l ap ka retire moun sou chanèl lan, l ap ka edite videyo, ajoute videyo, sof ke li p ap ka delete chanèl lan. Sa se pou premye aksè a, administratè oubyen manadjè. Sa se pou premye aksè a. Si w bay aksè a, se tout sa l ap ka fè, li p ap ka delete chanèl lan. Sèl chanèl lan li p ap ka delete. An nou pati pou dezyèm aksè a. Dezyèm aksè a ki se editè. Editè an, l ap ka edite tout bagay. Edite videyo, edite non chanèl lan, edite tout bagay. Sof ke li p ap ka delete chanèl lan. Sa se pou dezyèm aksè a. Lè n ale pou twazyèm aksè a ki se editè ansanm avèk limit. Lè ou ba li aksè sa, l ap ka edite tout bagay sof ke li p ap ka wè kantite kòb ou fè. Menm si l al nan revni, li p ap ka wè kantite kòb ou fè. Sa se pou twazyèm aksè sa, editè ansanm avèk limit. Lè n ale katriyèm aksè a ki se viewer, l ap jis ka wè tout bagay. Si w bay aksè sa, l ap jis ka wè, li p ap ka edite anyen, li p ap ka fè anyen, l ap jis ka wè. Sèlman wè l ap wè. Anyen, anyen ankò. L ap wè tout bagay, men li p ap ka edite anyen, li p ap ka fè anyen, sèlman wè. Pou viewer ansanm avèk limit lan, l ap ka wè tout bagay, sof sèlman sa l p ap ka wè, se revni an, kantite kòb ou fè an, sa li p ap ka wè l. Sa se pou viewer ansanm avèk limit lan. Sa se dènye aksè a, e se tout aksè ou kapab bay ansanm avèk chanèl ou. Se ou k pou konnen moun sa w ap travay ansanm avè l lan, ki aksè w ap bay, ki aksè l ka genyen, epi w ap chwazi yonn nan sa yo, ou ba li. Pa egzanp, m chwazi bay moun sa aksè manadjè. Klike sou sa, sou aksè m vle bay lan, epi m klike sou Done. Lè m fin klike sou Done, m ap klike sou Save. Kounye a, li pral mande pou m verifye chanèl lan. M ap klike sou Save. Lè l mande pou m verifye chanèl lan, m ap klike sou Proceed. E la, sa se email chanèl lan, sa se modpas lan. M jis verifye epi m klike sou Next. Sa a se yon mezi de sekirite ki gen sou chanèl lan. Fò m gen telefòn nan pou antre sou chanèl lan. La, m jis klike yes sou telefòn nan epi m klike sou 65. M gentan verifye chanèl lan, kounye a la, Ti Jak ap gen aksè ansanm avèk chanèl lan. Pou Ti Jak gen aksè kounye a, sa l ap fè? Sa se chanèl Ti Jak lan. Ti Jak ap prale sou email li, paske se sou email li yo voye aksè a. Li prale sou email, sou kont Gmail li pou l kapab aksepte envitasyon an. Se yon envitasyon yo voye ba li. Lè l rive sou Gmail, l ap wè notifikasyon an. Men ni sa se notifikasyon an yo voye ba li, YouTube di, men tèl moun ki voye envitasyon ba ou sou tèl chanèl. Kounye a, m gentan wè tout bagay, m gentan wè ki moun ki voye envitasyon an pou mwen sou tèl chanèl. M ap jis klike sou accepter l'invitation. M ap klike la. Lè m klike la, l ap voye m dirèkteman sou YouTube Studio e l ap mande pou m chanje chèn. La m gentan ap itilize chanèl. M ap klike sou chanje chèn, m ap tonbe dirèkteman sou chanèl lan. Sa a se chanèl lan. M gentan gen chanèl lan la. Kounye a la, m vin gen 2 chanèl sou email sa a. M pral moutre w. Men ni 2 chanèl. Sa se premye chanèl m te gen an, sa se dezyèm chanèl yo ban m envitasyon sou li an. Lè m klike sou li, piske manadjè yo ban m, m ap ka wè tout bagay, m ap ka edite tout bagay, m ap ka ajoute videyo, siprime videyo. Sèlman chanèl lan m p ap ka delete. La, m gentan gen chanèl lan.